Gwo ponyèt. Mesye, e sa m ap di nou. Babekyou te di dyalòg, kòmsi nou konnen pè Babekyou te pè. Mesye, Viv Ansanm pa ka pè non, mesye. Yeah. An nou Viv Ansanm nan? Viv Ansanm pa ka pè non, mesye. Ou wè Viv Ansanm sa, mesye, l ap ret pou yon listwa. Ou wè Viv Ansanm ap trase yon egzanp, mesye. E m swete lè egzanp sa ap trase, si n al dèyè obeyi, lè a pèp la pran anba nou. Ou prè pou dyalòg? Pou dyaloge? Kiyès ki pa prè pou dyalòg? Dyalòg ki fè tout bagay, wi. Yo mèt te bay elikoptè anlè. Sa y ap rele ti wobo a sou dlo. Mwen si m konnen m ap pè, e pou yon pyè loray boule m an respè figi nou la. Mwen m pap pè. Sa k koz sa? Non m pap pè. M pap pè. M ap konnen, m ap konnen si Jan Jak Desalin pou l te pran endepandans nou, si e pa gwo kout bal, si e pa bon kout poud. Kòmsi lè n ap frape kòlèt nou, bim, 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 bim. Nou pral antre nan vilaj, vilaj la dous. Antre nou pou manman nou a papa nou. E si yon nèg ka kòmsi vin pran Kwadèboukè?